Oh! E pa Bicha m wè la a? An m rele sista. Hello. Alo, se Frandy, sista kòman w ye la cheri? Oh, frè m, ki mirak ou rele m lè sa a? A pa Bicha m wè k ap antre nan klèb la, m di ban m rele w. Sa w di m la a? Wi, m wè l ap pase avèk on fi wi la. Bicha? Ki bò? Klèb ki bò travay la. Nan klèb? Ah, li ak telefòn li nan men l, l ap fè sèlfi. Pa konnen, gen dwa se videyo tou. Non monchè, Bicha di m se on moun ki malad lalwè. Oh, li ak telefòn li. Nan telefòn a fi, ap fè foto, pran videyo. Bicha ap jwe avè m mwen menm sa. Antouka, pa mete m nan zen non. Ebyen oke pitit. Kounye a w ap sot travay? Wi, apèn m fini la, m ap antre pou m jere sa. Ebyen oke, antre byen.